Depi m tou piti, yonn nan bagay mwen toujou tande granmoun ap di, lajan fè moun fè tenten. E anpil bagay ki vin ap fèt nan mond lan, anpil bagay m ap tande, m ap swiv, fè m wè pa gen manti nan sa, efektivman, lajan konn fè moun fè tenten. Rete nan videyo a, ou pral dekouvri yon bagay. Sitwayen sa n ap gade a, m si ke nou wè l byen. Misye li rele Dan Soul. Dan Soul se yon rapè meksiken ki aje sèlman 23 zan e misye fè yon bagay ki enkwayab, yon bagay anpil moun pa t ka imajine e misye ap fè la une nan tout jounal dans le monde entier. Ban m kite w swiv. Ebyen, misye deside retire cheve l e li fè yo enplante de chèn an nò. M konnen w ap sezi, paske w pa t janm te ka kwè yon bagay konsa. Enben, efektivman, se yon reyalite, misye li fè enplante de chèn an nò nan tèt li olye de cheve. Ebyen, misye ki nou konnen ki se yon jèn rapè meksiken, misye vrèman, vrèman prezan sou TikTok e misye toujou fè konnen li menm li se premye rapè depi tout istwa limanite. Bon, nou pa pral fè diskisyon pou nou kontredi sa mesye a di a, kòm se li k di afè l, li ka di sa l vle. Men sa ki etone tout moun, se ke lè yo ap gad videyo misye, e misye ki poste plizyè videyo sou TikTok, kote tout moun ap gade l ak yon chèn, avèk plizyè branch chèn nan tèt li, e kòmsi se te yon dread an nò. Misye ki reyaji sou sa, li fè konnen li te bezwen fè yon bagay ki vrèman espesyal, yon bagay ki inik, ebyen, e sa k fè li chwazi retire cheve l e fè yo enplante de chèn an nò. Lajan wi, bon, lè gen lajan yo ka fè sa yo vle. Misye di li menm li chwazi fè sa, se yon fason pou ke pèsòn moun pa ka imite l. Li just te vle fè yon koup, yon koup ki vrèman inik, e sèl li k genyen l, pèsòn moun pap ka imite l. Gade misye byen, ou ka al swiv li sou YouTube, ou ka al swiv li sou TikTok, misye ki rele Dan Soul, se yon jèn rapè meksiken ki vrèman ap fè pale de li sou plizyè medya ameriken ou ankò nan peyi, nan tout peyi nan Amerik Latin nan. Si w te renmen videyo a, kontinye sipòte nou, ba nou yon kout pous kòm like la, ba nou kòmantè a epi di nou kijan ke nou rive sou.